Hello guys, kijan nou ye? Welcome back sou YouTube lan. Jodi an m vin la pou m fè yon ti videyo pou m vin pale de lanmou. Pandan m vin pale de lanmou an, epi pou m vin pale tou de tankou like moun ki pa janm ka admèt ke tankou like, ok, yo renmen yon moun. Lè yo renmen moun nan, yo toujou ap bay tèt yo manti, ap di non, yo pa renmen moun nan, yo pa renmen moun nan. Lè ke yo konnen ke nan kè yo, se moun sa yo vle. Yo konnen ke si ta gon bagay nan mond lan ki te ka fè yo pi kontan, se moun sa pou l ta ye. Tankou, kijan fè nou pa janm ka admèt ke, yes, m renmen entèl. E mwen renmen entèl, mwen vle a entèl, mwen vle viv a entèl, m ap fè tout sa k posib pou m a entèl. Kijan fè nou toujou tankou ap met tèt nou nan yon pozisyon pou n ap soufri pou sa n gen bezwen pandan ke bagay la devan nou an, nou gen opòtinite, nou gen mwayen pou n pran li. Ben nou pa janm ka met tèt nou dwat vrèman pou n di, ok, you know what, se sa m vle, m prale, m ap pran sa m bezwen an. Li yon ti jan dwòl paske m wè majorite moun, majorite fi kòm gason ap viv konsa e y ap fè tèt yo soufri, y ap fè tèt yo pase mizè. Tankou like, gen ladan yo ki nan relasyon avèk yon moun, a moun yo ye a, e pa moun sa yo ta renmen ye vrèman, se yon lòt moun yo renmen, men akoz ke pou lasosyete, y ap viv pou sa lasosyete di. Yo toujou tankou ap fè tèt yo soufri, rete nan relasyon yo ye a, ou fòse rete a moun yo ye a, jis pou yo ka fè wè. Yo di w konsa ke yo gen ladan yo ki di w se pride li ye, tankou yo gen pride, yo tankou like yo p ap fè nenpòt bagay, or yo p ap pran moun sa back, or yo p ap tounen a moun sa back, or yo p ap fè de seri de bagay. Men sa ki gen, m toujou di, sa vrèman, m ka konprann, wi, ok, de sa sosyete a di. Men èske ou menm anndan kè pa w se sa w vle? Èske ou menm w ap viv yon vi ke w kontan? Èske ou menm ou santi ok se vi sa w ap viv lan ki pral pèmèt demen ou ere ou erez avè li menm? E m di sa, tankou, depi w pa ka admèt ke feeling ou genyen an, se li menm ou genyen, ou pa ka admèt ke moun ou renmen an, se li menm ou renmen, ou p ap janm viv alèz vre. Ou p ap viv alèz. Paske majorite fwa nou rann tèt nou prizonye de lanmou, nou rann tèt nou ap soufri de yon bagay ke nou ka jis pran e nou viv an pè avèk li menm. Lè m di pran e viv an pè avèk li menm, paske sa k fè sa pa gen anyen nan lavi an ki difisil. Depi w kwè nan sa w vle an, ou believe nan sa w bezwen an, w ap jwenn li. Pa gen anyen ki difisil. M pa wè pou ki rezon tankou pou yon moun like, ou konnen w renmen entèl, e nou lè w chita la w ap soufri, w ap tann ou non si entèl pa vin pale avè m, m pa pale a entèl, si entèl pa des, li pa des, m pa pral abòne m avèk entèl, m pa pral abòne m avè l, whatever jan yo di l lan. Men, èske ou menm le swa w byen dòmi? Èske tankou like le maten lè w leve w santi w ap viv vrèman? Lè m di santi w ap viv lan, of course ou ka leve w manje, w bwè, w dòmi, w fè tout sa w bezwen. Men èske w pa santi ke w manke yon bagay? Èske w pa santi ke w manke yon pati nan ou menm vrèman? Pati sa w manke an, ou ka genyen li, men ou jis, ou si tèlman met tèt ou nan prizon, ou vin pa ka pran pati an. Gade, gen moun ki pral di, sa m ap di an, se yon bagay ki ka ap rive m. Or m ka gen eksperyans de li menm, men se yon bagay ki parèt dwòl anpil. M domine avè li prèske chak jou m domine avè l. E m vin di, you know what, it's okay to talk about it. Li ok pou pale de li menm. Li ok pou jis chita, eksprime w. Tankou majorite fwa nou menm, n ap viv nan lemond, nou met tèt nou nan yon pozisyon kote ke nou gon bagay k ap fè nou mal, nou gon bagay n ap andire nan moman an, gen yon moun ki ka tande nou, gen yon moun ki ka pale avèk nou, men nou si tèlman panse ke, oh wi, si m pale a entèl, entèl ka jije m, si m met sa deyò, entèl ka jije m. Non, w pa viv pou moun, cheri, w viv pou tèt ou, fè tèt ou plezi. Si w anvi pale de li, ou jwenn yon moun ki ba w opòtinite pou pale avè l de sa w ap andire a, pale avèk li menm. E si w jwenn chans tou, si w jwenn bò, ou jwenn like okazyon pou w abòne moun ke ou santi ke ou renmen an, moun ki atire w lan, moun ke kè w ap bat pou li an, moun ke ou vle nan vi w lan, cheri. Depi w jwenn mwayen, depi w ap viv sou latè, ou gen mwayen, ou gen ti souf lan. Bondye fè w leve, se mete fanm sou ou, ou mete gason sou ou, pou w al pale, mete moun sou ou pou w jwenn sa w bezwen an. Mwen ka di m reyalize sa ta, wi, men m p ap fin di m reyalize l ta paske m still ap viv toujou. Paske konprann, depi w ap viv, ey, tout bagay posib. M pa reyalize l ta non, men m jis feel like tankou m te met tèt mwen nan yon pozisyon kote ke m te anprizonye tèt mwen anvè lanmou. M te anprizonye tèt mwen anvè mwen menm tou, paske sa k fè sa, kè kontan pa m nan, m pa t wè li. M te feel like, m pa, sa moun pral panse, sa moun, nah, cheri, al chèche sa w bezwen. Al chèche sa w bezwen an, paske lavi an kout. Ou pa konnen ki lè w ap gen chans ankò. Ou pa konnen ki lè moun sa ke w ap soufri de li menm nan, konbyen tan l gen sou tè a toujou. Depi w jwenn mwayen, ou jwenn opòtinite, se pran l, ranmase l, epi fè lapè avè l. M ap di nou, mèsi avèk moun ki pral gade. Mèsi avèk moun ki subscribe deja. E mèsi avèk moun ki pral subscribe. M ap di w pa bliye, like, share. E jan m toujou di l lan, mwen la, mwen se yon jèn, ou se yon jèn, nenpòt moun k ap gade l lan. Nou se imen. M pa la pou m diskrimine okenn moun. E m pa vle okenn moun tou. M pa ka di m pa vle okenn moun paske sa se pa mwen menm ki pral deside li. Yon moun ou vle pale jan w vle, di sa w vle, it's okay pou eksprime w de jan ou ye, sa w santi anvè yon lòt moun. Pa gen moun ki ka di w non, w pa sipoze pale konsa, non, w pa sipoze reyaji konsa. Paske sa k fè sa, se ou menm ki santi. M di yon moun sa, lè w santi yon bagay, se pale, kite l, like, degaje lespri w, met tèt ou, you know, mete w nan yon pozisyon kote ke di, yeah, you know what, okay, so, e sa m santi, se sa m anvi di, e sa m anvi fè nan moman an, ou lage l. M pa di pou al joure moun non, men lage sa w santi an. Yeah, m se yon jèn, ou se yon jèn, nou tout se imen. Jan m t ap di an, si w wè mwen fè yon videyo, ou renmen l, ou like li, ou comment, ou sipòte mwen menm, e m ap di w mèsi pou sa. Ou pa like li tou, ou comment, ou di yon bagay ki pa bon, m ap toujou di w mèsi pou sa, paske at least ou gade li. E m ap tou di w konsa ke ou menm ki nan moman an k ap andire de seri de pwoblèm, ou menm ki nan moman an la k ap soufri de seri de bagay, k ap soufri de lanmou, k ap soufri de lajan, k ap soufri de, like, health, k ap soufri de tout kalite bagay. Pa dekouraje, depi w ap viv sou latè a toujou, ou gen chans, ou gen espwa, w ap delivre nan tout sa w ye. Jis met tèt ou an plas. Renmen moun ki renmen w, aprann renmen tèt ou, e aprann konnen ke e pa tout moun k ap renmen w, e pa tout moun k ap kontan de ou menm. Gen moun nan, ou fè byen an, l ap still fache. Ou fè mal la, l ap still fache. Gen moun nan tou, ou pa bezwen fè anyen pou fè l kontan. Jis ou menm prezans ou sèlman fè moun nan kontan, konplete moun nan. But you know, jan m di an ankò, guys, oh, kreyòl la, yon ti jan, ni kreyòl la ni anglè a pa pou mwen non, but it's okay. Jan m di ankò, guys, pa bliye, like, share, comment, and thank you to everybody that subscribe to my YouTube. Mèsi a tout moun ki subscribe avèk YouTube mwen an, e mèsi a tout moun ankò ki pral subscribe. M di sa more than two times, m di sa plis ke de fwa. M di nou mèsi anpil, mèsi. Mwah.